guys, byenvini ankò sou chanèl mwen an, mwen se Medou. Ankò avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a, tousuit anvan m antre ladann, m ap di mèsi ansanm avèk chak grenn moun ki abòne, ki like, ki pataje, ki kòmante e ki ap kontinye pataje pou nou. Yon gran, gran, gran mèsi avèk nou tout, ou menm k ap sipòte nou. Yon gran mèsi ansanm avèk ou menm, keswa moun ou envite a. Thank you so much. So, mèsi ansanm avèk nou chak ki ap ede chanèl la grandi, ok? Sa fè m plezi, sa fè ke m santi ke travay la rive sou nou e m pwomèt nou ke m ap kontinye travay pou m fè nou plezi. So, videyo jodi a, li sponsorize pa Videyo jodi a li sponsorize pa Temu, ok? So, yeah, Temu voye package sa pou mwen guys, ok, pou m pataje ansanm avèk nou. Se ki sa yo ye, se kèk bagay ke m te chwazi, ok, se rad yo ye, ok? Se rad yo ye, so m pral mezire yo pou nou, pou nou wè kòman yo sanble. E si toutfwa, ou menm, ou ta wè youn nan yo ke w renmen, ok, oubyen tout. So m ap tou mete link lan, tout bagay yo nan deskripsyon pou nou, konsa pou ka al pran pa w la. Epi pa bliye itilize kòd mwen an ki ap pase anba nan ekran an, ok, pou w kapab jwenn discount, ok. Ann ouvè package la ansanm. M pa bezwen di nou anpil de Temu because nou gentan konnen deja konpayi moman an, so ann gade kisa k nan package la. Se 3 bagay sèlman m te pran guys. Ok. Ok. Mezanmi piga li twò gwo non. Premye sa ke m te pran se sa. Li gen dwa twò gwo pou mwen guys. M te pran l nan ki size? Oh, m genlè te pran yon size large. So, ban m al mezire l epi tou. M ap pran yon size. Sa pa bon pou mwen. Se konsa l sanble. Ok, fè bouda m parèt. Si w renmen l, ok, ou gentan konnen kòman w fè sa, m kite tout enfòmasyon yo pou nou, ok. M renmen jan l fèt la, yeah, m vrèman renmen l. Si w renmen l, pa ezite al pran pa w la, ok. So, next. M ap mete foto pou nou kapab wè sa m pran pi byen, ok. Next. Ok guys, sa se dezyèm bagay. Sa se dezyèm bagay ke m te pran. M vrèman renmen l. Li ale ansanm avèk sa. Tisi a menm. Nou pa wè tisi a? Jan nou kapab wè l nan foto a ki ap pase a. Li vrèman bèl. Ok, lòt sa m te pran. Yon pantalon. M te vrèman, vrèman renmen koulè pantalon sa. M te vrèman, vrèman renmen l. Bon, m al mezire l pou nou, pou nou wè kòman l sanble. Pantalon sa, ok. Ok. So, yeah. Pantalon sa, m vrèman, vrèman renmen l. E pa avèk sa m ap mete l, m ap mete l non. Kòm e videyo m ap fè, sa k vin anba menm just pran m mete. Ok, m bezwen byen poze m pou m fè yon bèl ti abiman ansanm avèk pantalon sa. Ok. So, yeah. Stil pantalon sa yo m renmen yo anpil, anpil, anpil. So, m di, bagay kite l ale. Konsa, konsa, konsa. Si w renmen l, w ap wè tout link yo. So yeah, mes amours, se te tout sa ke mwen te pote pou nou jodi a. Se te tout sa ke mwen t ap mezire pou nou. Si gen youn nan sa ke mwen mezire yo ke ou renmen, ok? Link lan ap anba nan deskripsyon an, al pran pa w la prese prese. Nou konnen tout bagay timoun deja se bagay a bon pri ki pa chè, ok? So, depi w renmen yo, just al pran pa w. M ap mete tout link yo nèt. Yo pa chè ditou, ditou, ditou. E nou tout konnen sa, tout sa ki vann byen chè lòt kote, Temu toujou bay bon sèvis. Temu se konpayi moman. So, si w enterese, kouri, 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 al pran pa w la epi pa bliye itilize kòd mwen k ap pase nan ekran an, mezanmi, ok? Yeah, m panse se la m ap mete fen ansanm avèk videyo a, m ap di mèsi ansanm avèk chak grenn moun ki te pran ti tan pou rive jiske la, ki te pran tan pou te gade m pou rive jiske la. Yon gran mèsi avèk nou tout, epi randevou a kase pou yon lòt pi bèl videyo. Bye bye! Mwa! M renmen nou anpil.